Bonjou, bon aprèmidi, bonswa. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire, ki antre lakay ou avèk kou anglè nimewo 5 lan. Nou pral demare avèk kou anglè nimewo 5 lan san n pa pran anpil tan, men n ap pran ti tan sa pou n di mèsi a tout fanatik show sa ki toujou rete branche, ki toujou ap sipòte nou. Nou di w mèsi anpil. E mèsi avèk tout fanmi n zanmi n k ap ede nou fè yon travay espesyal pou ki pèmèt lòt moun jwenn aksè avèk show sa. Ou menm, si se premye fwa w ap gade show sa, ou nan Ti Bondye Show, e n ap di w, gen 3 fason ou kapab ba nou sipò. Ou gen dwa renmen sa k ap fèt la, lè w ba nou yon thumbs up, epitou ou ka abòne a chanèl la. Lè n poste yon lòt videyo, w ap jwenn aksè ansanm avè l. Apre sa, ou kapab pataje l pou lòt moun ki pa yon manm nan show sa ka vin yon manm nan lòt show sa, si yo renmen l osi. E nou di w mèsi davans paske nou konnen ou p ap ezite fè sa pou nou. Ok, jan w gade jodi a la, nou gen anpil bagay pou ou e nou prale trè vit pou n pa pran twòp tan. Mwen genyen 6 mo kòman pou poze kesyon. Depi w wè mo sa, ou deja konnen ke se yon kesyon moun nan poze w. Apre sa, m genyen 4 pwen kadinal la, m pral montre nou kòman pou n di yo e kòman ke, pou ki rezon ke yo egziste. E apre sa, m genyen objè pwonon yo. Si w ap gade nan tout chanèl la, mwen te bay yon kou deja de sijè pwonon yo, kounye a m vini avèk objè pwonon yo. Epi tou apre sa, m gen enpe koulè pou nou, m panse koulè yo enpòtan tou, fò nou konn tout bagay, si yon moun ou vrèman serye de pale anglè, se pa senpleman konn enpe bagay ou pa konn kòman ou di lòt bagay, fò w konnen tout sa, tout sa ke ou konnen an kreyòl la, ou ta sipoze konnen an anglè tou, pou l kapab, lè w wè yon fraz oubyen lè yon moun ap pale avè w, ou ka tande sa moun ap di a, oke? Se konsa ke bagay la, se konsa ke nou prale, oke? Ok. Kounye la, m ap kòmanse avèk 4 pwen kadinal la, paske m pral an fasil pou m kapab ekri, pou m ba nou ti fraz kòman ke pou nou travay mo sa yo. Ok. Poukisa yon 4 pwen kadinal la egziste? Pou ki rezon? Ki wòl li? Wòl yo se pou n kapab oryante nou, pou ka konn ki kote w ye, nan ki nenpòt ki peyi w ye a, nenpòt ti bout tè w ye a, ki kote pou w ka konnen ki kote ou kanpe. Se sa. 4 pwen kadinal se la l ede w, li fè w konnen kiyès, ki kote, ki kote bagay yo ye, ki kote ou ye antan ke w ap chache l la. Kòman w di l sa, e kòman w di yo an anglè? Si w t ap di l an anglè, w ap di north, e w ap gade sa k an wouj yo, se konsa ke m ekri l kòmsi kòman w t ap di l, ou t ap pwononse l, lè w ap pwononse l an anglè, ok? Si w di north, ou di yon mo anglè ki vle di nò. South, ki vle di sid, men mwen m ekri l, m ekri sa, out. Sa vle di south, south. Men se yon sèl mo ye, ou bwè tout kounye a paske ou pa di yo motamo, paske se yon sèl mo l ye, men m vle ba w yon fason kòman pou di l pou l ka fè sans nan ou menm pou ka konprann ki kòman pou pale. East, ki vle di lès. Epitou m ekri l EST, ki vle di east. Epitou fò w pwononse mo, dènye mo a, dènye mo a ki se T a. Ou gen west, ki se lwès. Epitou m ekri l la pou ou, men kòman pou pwononse l. Si w t ap ekri l an kreyòl, se konsa m t ap pwononse l an anglè. Ok? Apre sa, yon lòt bagay, bagay sa yo itilize tou, kòmsi graf. Graf ki se yon bagay ki vrèman enpòtan. Si yo ta mande w chache nòdwès, ou p ap ka pa, depi w wè ti kwa sa, se de sa yo pale, yo tou, ou konnen ou p ap ka kite graf dèyè. Si yon moun ta mande w chache ki kote nòdwès ye, ki kote w ap kapab di l? Fò w ka konnen ki kote w ye, ki kote w kanpe, ki sa l vle di. Ok? Nou tout deja konnen, pou moun ki pa konnen yo, nòdwès ap nan bò sa, ok? Ou gen nòdwès la, oubyen depi w wè N, NW vle di nòdwès, epitou northeast ou ap la, ok? Men apre sa w ap genyen southwest, ok? Apre sa w genyen southeast. Se 4 bagay sa yo, ou yo toujou, se konsa yo toujou pale yo, se sa ke yo vle di. Depi w wè moun nan di w nòdwès, ou deja konnen ou sou bò sa. Se konsa ke yo ye. Apre sa tou, si yo ta di w konbyen degre chak sa yo mezire, ou deja konnen, pou moun ki konnen, sa mezire 90 degre, sa mezire 90 degre, 90 degre, 90 degre. So, kounye la, lè yo di w yon sèk est égal avèk 360 degre, se la l soti. Si w fè yon sèk la, li vin ba ou, ou mete tout ansanm, sa vin, sèk la vin egal avèk 300, eskize m, li vin egal avèk 300, oh boy. 300, oh, plim nan pa vle ekri, makè a pa vle ekri, fò m pran lòt. Ok, 360 degre. Se la ke 5 sa vin èt egal avèk 365 degre a. Ki kote yo jwenn li? Se paske yo mete tout sa ansanm. Si w mete, si w pran, si w pran bò sa, bò sa, sa egal avèk 180. 180 plis 180 ba w 360 degre. Se sa k fè sa yo vrèman enpòtan pou moun pou konnen l paske e pou w ka konn kote w ye, pou w ka oryante w, li vrèman nesesè. Ok, mwen fini avèk sa, kounye la nou prale nan 6 mo kòman pou poze kesyon. Depi w tande mo sa yo, menm lè w pa pale anglè, ou deja konnen se yon kesyon moun nan poze w san ke l pa mete pwen entèwogasyon an dèyè l. Menm lè se dèyè, lè moun nan ap pale, ou p ap ka konnen ke li mete yon pwen entèwogasyon dèyè l. Ok, kòman w di mo sa yo? Se what, who, where, when, why and how. Se konsa ou pwononse yo, ok. Epi tou, si w t ap di, kisa ou vle di an kreyòl, what ki vle di kisa, who ki vle di kiyès, where ki vle di ki kote, when ki vle di kilè, why ki vle di poukisa, how ki vle di kòman. Kòman w ka itilize yo nan fraz? M prale vit vit paske m pa vle rete twòp. Kòman w ka itilize yo nan yon fraz? Ok? Si yon moun ap mande w, What is your name? Ah, sa m ap fè la? Eskize m wi. What is your, oh boy. What is your name? What is your name? Tankou la, si moun nan ekri fraz sa, w ap konnen ap gen yon pwen entèwogasyon dèyè l. Kisa moun nan mande w la? Moun nan mande w kijan ou wè la, what sa a, li pa pral, lè n ekri mo sa a, si m ap ekri l, mete kijan, kijan ou. Kijan ou rele? Ou wè, m toujou ap di nou sa, le pli souvan, on mo ka gen diferan meaning, paske m vle di kisa, pa vle di l pa ka kijan tou. Ok? Ou te ka mete on slash la, mete what, kisa, oubyen kijan. Ok? Ou kapab jwenn on lòt mo, on lòt fason tou, ou wè l gen plis, ou wè l gen plis lòt sinifikasyon. Ok? Li gen dwa gen plis sinifikasyon tou. Ok? So, la, w ap di kijan ou rele. Kijan ou rele, what is your name? Ok? Kijan ou rele. So, se konsa, se sa moun nan vle di w la, se kesyon sa l poze w. Oubyen si moun nan te ka di w what time is it? Ki lè li ye? So, lè sa a, l ap met, l ap itilize sa. La epi tou la tou, la sa vin ba ou, what sa vin ba ou, ki lè oubyen ki, ou konprann? What la gen dwa sinifi ki pou kont li. Ok? Pa kite mo a nou pa konprann. Se pou l fè sans pou nou kapab bay fraz yo sans, mesye dam. On sèl mo gen dwa gen diferan sinifikasyon. Ok? Kounye la, si n ap itilize who, on fraz nou te ka itilize, n ap itilize who is this? Who is this? Moun nan mande w ki, kiyès sa? Kiyès sa? Se sa moun nan vle di w la. Ou gen is se vèb ou, who ki vle di kiyès, epi tout sa ki se this. On lòt, on ti enfòmasyon m te ka ba nou. Le pli souvan w ap tande this, that, De mo sa yo se menm bagay. This, ou itilize this pou yon bagay ki pre w, ou kapab touche, ou kapab wè, ou itilize this. Men yon bagay ki pre w, ki lwen w, men kòmsi ke w pa wè l byen, w ap di who is that oubyen w ap di what is that. Toulède ou gen dwa itilize yo, men fò w konnen kilè pou w itilize yo. Ou ka touche, ou pa ka touche. Ok? Se konsa ke ou itilize mo sa yo. N ap avanse. Se konsa, si moun nan ta poze w kesyon, l ap di w who is this? E si l ap ekri l, w ap toujou jwenn yon pwen entèwogasyon la. Ok? N ap prale paske nou pa vle rete twòp. Where? Kounye la, pa egzanp, si w pral nan yon fèt, ou pa konn kote fèt la ye, ou gen dwa di where is the party? So, si w di where is the party? Where is the party? So, e menm jan w te di, ki kote, ki kote fèt, fèt la ye? Ki kote fèt la ye? Ki kote fèt la ye? Se sa la ou vle di, where is the party? Ki kote fèt la ye? E lè w ap pale anglè a, mwen yon ti bagay m reyalize nan avèk kreyòl la tou, se ke ou menm lè w ap pale, mwen menm si m ta di w m pa ka wè, m pa wè vèb la la. Men an anglè a fò ou gen vèb, men m pa ka di ki kote se fèt la ye, paske is se se, m pa ka mete fè a la, se a nan kreyòl la, paske li p ap fè sans. Se sa fè sa le pli souvan anpil lè w ap entèprete, bagay yo pa entèprete mot a mo vre, se rezon sa, paske le pli souvan li p ap fè sans pou m ta mete l la. Men an anglè a fò w otomatikman fò w gen vèb, ou pa ka pa gen vèb ou. Men an kreyòl la, m pa ka konprann mo sa, m pa ka konprann bagay sa. Antouka, n ap avanse, kreyòl la s on ti, on mo, on lang ki dwòl, men bagay yo fasil pou w aprann yo. L ap pi fasil pou w aprann tankou w t ap bat pou w aprann li avèk yon lòt lang. Oke, moun nan, lè w ap itilize, ou di, Where is the party? Ki kote fèt la? Bon, pou kounye la, si w kounye a ou konn ki kote fèt la ye, ou konnen ki kote fèt la ye, kounye a moun nan pral mande w when, kilè, ou pa, ou kounye a, ou pa konn kilè fèt la ye, ou gen dwa di when, w ap retire where a la. W ap di when is the party. Ok? Kounye a w ap retire sa la, w ap di kilè, kilè fèt la. Kilè fèt la oubyen kilè fèt la ye. Ok? Kilè fèt la oubyen kilè fèt la ye. Se tout sa w di a bon. Apre sa, si w pa konnen pou ki rezon y ap fè fèt la, ou kapab di why. Ok? Why is the party? Ok? La a, w ap retire sa, w ap mande pou Poukisa fèt la? Why is the party? Poukisa fèt la? Poukisa n ap fè fèt la? Ok? Ou wè kòman bagay yo ye? On sèl, ou kapab poze kesyon, men ou poze kesyon yo diferan. Ok? Apre sa w ap mande, nou te di why la. Now, si w pa konn kòman n ap fè fèt la, w al di how we going to do the party? How? Fraz sa a, nan m ap refè l pou m ka fè fraz la byen, m ap reekri l nan nèt. How, sa vle di si se plizyè moun k ap fè fèt la, how we are going to do, ban m mete l la. How we are going to do the party. The party. Ok? So, si w ap tradui l an kreyòl, li vle di, kòman nou ap fè, kòman nou ap fè, kòman nou ap fè fèt la. Se sa ke w vle di la. Kòman nou ap fè fèt la? Ou gen kòman avèk mo sa, nou ki se we are. Now, nan la ou gen de vèb, ou gen are going. Are se l ap ede bay going sans. Men la yo rele are sa, li rele helping verb. Sa vle di l ap ede vèb la. Se non sa yo kòman yo rele l la an anglè, li rele helping verb. So se de vèb ou gen la. Men vrè vèb la se going. So paske ou pa ka di we going. Ou pa ka di sa, ou pa ka kite sa pou kont li la an anglè, sa se yon fot li ye, espesyalman lè w ap ekri. Pafwa, ou gen dwa, ou p ap tande l, lè, pafwa moun nan lè l ap pale avè w, ou gen dwa pa tande l. L ap di, we're going to the, how we going to the party? Si w tande mo sa, sa yo fè, se paske la, yo itilize l konsa, men toujou gen helping verb la la. Ou pa tande l paske li pa ekri l lè l ap di l, men li toujou la. How we going to do the party? Se sa ke l vle di la. Ok? Apre sa, kisa n genyen? Kòman n ap fè fèt la? How we going, epi tou, tout rès sa yo, to do, to do, ki vle di fè, ap fè, fèt la, epi tou, the party. So, se konsa ke mo, fraz la ou t ap tradui l, ok? N ap avanse, paske nou pa vle rete twòp. Kounye la, nou pral nan sijè pwonon yo, sijè pwonon yo ki vrèman enpòtan. Yo enpòtan e sijè pwonon yo, wòl yo se pou fè konnen kiyès k ap resevwa aksyon an. Oke? Eskize m di sijè, m t ap di objè, objè pwonon yo. Objè pwonon yo, se yo la, me, you, me, you, him, her, it, us, you, them. So, tout sa yo se objè pwonon yo. Kounye a, m pral nan sijè pwonon ansanm avè w. Si ta se te sijè pwonon, m te ba nou sijè pwonon yo deja nan yon kou deja. Sijè pwonon yo, la a t ap genyen I, ban m itilize yon lòt koulè pou n ka konprann trè byen. La a t ap genyen I, oh, apa bagay la pa vle travay ankò. Kisa? Alright. M itilize yon lòt. Nou t ap gen I, you a pa chanje jan w gade, paske you, sijè pwonon you an, objè pwonon an se you, sijè pwonon an ankò se you. So, li pa chanje, men m ap moutre w, sa vle di ou kapab di youn pou lòt. Epi tou, nan twazyèm pèsòn di sengilye a, ou gen him, her, it. So, epi tou ou gen s la. M mete s sa la pou m fè w konnen toulè twa sa yo, yo se sengilye, p sa a se pliryèl. So, lè n vin la, si w pa t gen us, si w t ap pale de sijè, ou t ap genyen we la. We, epi tou vin gen you la ankò, ki pa chanje. Nan them sa a, ou t ap genyen they. Ou t ap genyen they. Sorry. Ou t ap genyen they. Ok? Se sa ou t ap genyen pou sijè yo. Koulè sa yo se sijè yo. So, senpleman, ou wè sa k chanje. Sa k chanje, premye pèsòn di sengilye a chanje. Premye pèsòn di pliryèl la chanje. Twazyèm pèsòn di pliryèl la chanje. Apre sa, tout rès yo pa chanje. So, kounye a, si w t ap di l non, si w t ap fè yon fraz, kòman w t ap fè l? So, si w ap di, si w t ap di, sa se pou ou an anglè. Sa se pou ou an anglè, w t ap di, this is, this is for me. So, now, li fè w konnen kiyès, pou kiyès, pa egzanp, si se yon mango, pou kiyès mango a ye. So, kounye a, si w t ap ekri fraz la an kreyòl, w ap di, sa se pou, sa se pou mwen. Ok? Sa se pou mwen. Epi tou, fraz sa a, li eple motamo. Ok? Sa se pou mwen. Ok? Se konsa ke w t ap di l. Now, si w t ap itilize yon lòt, yon lòt, yon lòt pèsòn, ou ta itilize, ou t ap di sa se pou ou. This is for you. This is for you. E tou w t ap retire sa la, w ap mete sa se pou ou. Ok? W ap kontinye. W ap retire sa la, w ap itilize yon lòt pèsòn, w ap mete this is for him. Ok? E tou w ap mete this is for, sa se pou li. Ou wè kòman bagay yo ale? Se konsa ke ou t ap fè l. Senpleman, ou senpleman chanje objè pwonon an. Ou fè konnen pou kiyès mango a ye. Mango sa se pou li. Mango sa, this is for him. Epi tou, la, ou wè sa k fè sijè yo chanje a. Tankou pa egzanp, nan premye a, ou pa ka di this is for I. Ou pa ka di l paske li gen sijè, li gen objè pwonon l. Ou pa ka di sa, ou pa ka itilize sijè a. Menm lè pafwa ou ta tande yon moun di sa, li se yon erè li ye, pa fè erè sa. Ou pa ka di this is for I. Ok? Epi tou now, nou prale nan twazyèm pèsòn, twazyèm pèsòn di sengilye a, la. Ou wè ou gen him, her, it, ki vle di li pou toulè twa. So, nan, m te nan premye nan sijè yo, w ap wè kisa yo vle di, pou ki rezon yo gen toulè twa. Pa bliye, him se pou gason, her se pou fi, it se pou choz yo avèk bèt yo. Se konsa ke, se sa k fè sa ke nou gen yo, men an kreyòl la, pa genyen tout di bagay diferan sa yo. Ok? Kounye a nou prale nan pliryèl yo, w ap di this is for us, paske ou pa ka di this is for we. Ou pa ka di this is for we, so sa pa ladan l, epi tou w ap di sa se pou nou. Sa se pou nou. Ok? So, sa pa ladan. Now, kounye a w ap pale. Epi tou, gon erè sou tablo a, m ta renmen ke nou wè l. So, m fè yon erè. Si m ap pale o pliryèl, vèb la ta sipoze chanje. Vèb tan an ta sipoze chanje. M pa ka itilize is ankò. These are for us. Ou konprann? Tan an sipoze chanje. Paske m te ba nou vèb to be a, kòman pou konjige l. Si w al gade ladan l, w ap wè, w ap di we are. Nou pa ka di we is. So, se sa k fè sa, se sa pafwa, se ti diferans sa yo ki ba nou, ki fè nou panse ke n ap fè erè, nou pa ka pale lang lan, men ou kapab. Ou kapab, li vrèman fasil. Si w ap pale o pliryèl, ou oblije chanje vèb la, tan vèb la. So, kounye a ou premye pèsòn di sengilye, nou te ap pale talè a, men kounye a n ap pale tou de premye pèsòn di pliryèl, nou chanje l. This is, these are for us. Ok? Lè w fin fè sa la, an kreyòl la la, vèb la rete menm jan. Vèb la rete menm jan. Ok? Apre sa, dezyèm pèsòn di pliryèl, n ap retire sa ankò, n ap mete this is for you. Now, se sa fè sa, eskize m ap plede, menm mwen m ap di menm bagay la tou. These are for you. Se sa k fè w konnen, e lè w ap pale a la, se o pliryèl w ap pale, se akoz de vèb la. Se akoz de vèb la. Si w pa chanje tan vèb la, moun nan p ap konnen ke tan sa a, tan sa a avèk sa a pa gen diferans. Pa gen diferans. So, se sa k ap fè w konnen ke yo diferan. Se lè ke ou chanje vèb la. Moun nan fè w konnen ke se o pliryèl w ap pale. Otomatikman, moun nan deja konnen w ap pale o pliryèl. Moun nan pral di, These are for them. These are for them. Ok, sa se pou yo. Epi tou w ap di, w ap mete yo la. Now, ki diferans ki genyen ant, ou wè gen de nou la. Premye nou an, lè w ap pale, w ap di we, sa vle di tèt ou ladan l, tout moun enkli ladan l, menm ou menm. Men, lè w ap di you sa a, tout, yo tout enkli, ou menm ou retire tèt ou ladan l. Se la, se diferans sa a, sa vle di. Apre sa, ou genyen them ki vle di pou yo tout, pou tout gwoup la nèt, ou menm tou, ou pa ladan l. Se pou them. Ok? Se konsa ke bagay yo ale, mezanmi. Apre sa, ou gen koulè yo la. Si w pa konnen kòman pou di koulè yo an anglè, ou gen blue, red, green, yellow, purple, white, black, pink, brown, gray, cream, mauve, beige. Ok, se konsa w di sa yo. Epi tou men kisa yo vle di. Blue ki vle di ble, red ki vle di wouj, green ki vle di vèt, yellow ki vle di jòn, purple ki vle di vyolèt, white ki vle di blan, black ki vle di nwa, pink ki vle di woz oubyen wòz, nenpòt jan w vle di l la, brown ki vle di mawon, gray ki vle di gri, cream ki vle di krèm, mauve ki vle di mov, beige ki vle di bèj. Ok? Se konsa ke y ale. Antouka, si w pa t konprann ti cho sa, regade l ankò. Si gen yon bagay m mal di, fè m konnen, kòmante anba videyo a, epi tou pou nou avanse ansanm, paske mwen menm mwen ta renmen ba n fè n ede nou nan yon fason ke pou n ap avanse. Si m fè yon bagay, fè m konnen, kòmante, ann avanse ansanm, paske cho sa se cho nou tout. E se nou tout depi ou moun ou kwè ke se nou gen yon sèl kreyatè, enben se cho nou. Nou pa ekskli pèsòn, nou enkli tout moun nan cho sa. E n ap di w mèsi dèske w te asepte gade ti cho sa pou jiska lafen. Se te toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire. M ap met deyò pou n a rete branche pou yon lòt videyo. Babay.